Kòman nou ye, kòman nou ye, nou deja wè kiyès sa, se Patcho Picho. Jodi a se vandredi, wikenn li ye tonton. E deja m ap swete nou bon wikenn. E jodi a, mwen te vle vin pale avèk nou. Nou konnen depi yon bagay cho, Patcho toujou pote l pou nou. E fè yon ti pale de sa k ap pase a. Antouka, e nou ka wè kiyès ki la a, se Gracia Delva e Katalòg. Gracia Delva e Katalòg ki deside sòti yon mizik ki rele Ti Tèt Zen e ki videoklipe. M panse ke anpil moun gentan wè videyo mizik la e anpil moun kòmanse ap pase opinyon nou, opinyon yo, paske nou menm tou, nou la pou n gade, pou n tande, paske fanatik mizik, fanatik konpa, e lè w di Katalòg, lè w di Gracia Delva, se anpil bagay, se de gwo non ki gen yon karyè ekstraòdinè. M panse ke nou menm fanatik mizik ke nou la pou n wè ki travay mesye yo fè, èske nou menm ki fanatik mizik, èske mizik sa a rive sou nou, èske videyo a rive sou nou, e pase opinyon nou. Mwen menm, m kòmanse wè reyaksyon moun sou rezo sosyo yo, paske se pa vrèman bon reyaksyon moun yo, paske fanatik mizik yo kòmanse mande kisa sa ye, gen moun ki poko ka konprann mizik la, gen moun k ap pale de mizik la. Ou menm ki fanatik mizik, m panse pa fanatik Gracia Delva, pa fanatik Katalòg, fanatik mizik, kisa w wè de mizik Ti Tèt Zen e Gracia Delva avèk Katalòg sòti yè, ki deja ap fè anpil pawòl anpil sou rezo sosyo yo. Mwen menm m ap tann opinyon yo, m ap tande toujou. E fè m plezi, fè m plezi, gade videyo a, epi al tande mizik la sou odyo, w ap wè se de bagay diferan, e w ap ka konprann kisa mesye ap pale, kisa yo vle di, èske tèks, melodi, amoni, èske mesye yo travay sou sa nan mizik sa a. M panse ke nou menm, fanatik konpa, fanatik mizik, se nou k ka jije, men tande odyo a, gade videyo, videyo diferan de odyo on mizik. On videyo ka fè on mizik mache, lè w al tande l nan odyo, li pa menm bagay la. Antouka, nou menm ki fanatik mizik, al tande Ti Tèt Zen de Gracia Delva e Katalòg. Pa bliye abòne avèk chanèl sa a. Mwen di nou mèsi e deja bon wikenn.